Kèt, men. Se ekip mwen ap jwe. Oh, rele pren an, rele pren an. Fanatik Brezil yo kanpe a dan di, men. Ta sanble yo vle mwen elimine tou. Se m pa ka elimine konsa. Mwen se Ajanten, e mwen se Ajantin. Peyi m, lakay mwen. Kèt, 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 ah, bon ti anperè m konnen nan zòn nan la wi men. Kite m tcheke misye pou mwen la. Si ranse tou, m fout fann tèt la ba l. Kite m rele mwen si mwen jwenn misye. Kèt, m pa jwenn non, deja m antre lakay li. Oh, anperè, anperè. Oh, pitit gason m. M sot sou nan wout la lontan. Lontan sa, e ou ap rele la pa jwenn mwen. Kòman sa ye menm, kòman sa ye? Ou konnen, n ap met granmoun sou yo. Monchè anperè, m gon pwoblèm la. Ki pwoblèm ki pase? Avan sa toutalè, m gen zam mwen gon jan ap bay bò kot mwen la menm. M gon pwoblèm. Enben, pale, pitit gason m. Anperè, ekip m ap jwe jodi a lakay mwen. Non, pa bezwen pè, non, anperè. Non, non. Non, non. Non, e pa bagay, men. E konsa nou fonksyone. Anben, pa gen pwoblèm, non. Wi. Wi. M ap baskile, m ap tande w, m ap tande w, pitit gason m. Kounye a la, sa w konnen. Ekip m ap jwe jodi a. Wi. Mwen gon pelòt ti evade ki kanpe dan di, ki ta renmen m elimine. Oh. Kounye a la, m vin kote w la, m konnen w ka sa la, m wè w fè ekip la. Oh, e mwen k la, wi. Wi. E granmoun ki la. Se Ajantin wi, anperè. Ajantin? Wi, Ajantin wi. Ki Ajantin w ap? Ajantin. Ekip mwen an. Enben se kòm e Ajantin ou ye, Ajantin deja gen chèf. Wi. Bon, sa w bezwen pou m fè pou ou la, pitit gason? Wi, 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 pase. Pou i pase, ou di wi? Wi, pase, wi. Epi li deja pase. 3 0. Se mwen granmoun nan lakou a, wi. Se Ajantin menm wi m ap travay pou li la. Pa gen, se sa m bezwen. Ah, monchè. Se sa m bezwen. Se sa m bezwen. Non, pa bezwen pè. Nou pa zam nan gade sa. Non. Ebyen, on peyi an sekirite, monchè. Se granmoun ki la, men. Non, mwen pa ka von, wi. Non, monchè, ay timoun, wi. Wi, timoun, wi. Wi. Wi, wi. Non, anperè, ou pa bezwen okipe w non, men e zam nan m ap ranje. Non, m santi sa. Wi, e zam nan m ap ranje. Men m gen kote nan lakou a pou depoze bagay sa. Non, mwen, m pa renmen mete materyèl mwen atè. Ah, eben se kay dyab la ap antre la, jenn gason. Ah, men. Bon, ka m konnen w ka rezoud sa. Pale de ti ekip ou a la. Pale de li la. Ajantin, Ajantin, Ajantin. Men, pitit gason m, m santi gon ti pwoblèm ki pase agoch, ki pase adwat. M santi gen granmoun dèyè ti ekip sa a tou. Men nou gen granmoun pase granmoun, gen lakou pase lakou. M konn sa, m mete sou sa pou m pase. Oh, gen lakou pase lakou. Mezanmi, gade. Ekip ou a chanpyon, li kalifye. E l ap chanpyon. E l ap chanpyon. Men pitit gason m, ou gentan konnen ou gen ti kòb ki pa pou w la. Ou pral depoze devan baryè a. Pa gen pwoblèm. Paske dyab la touche a pa li menm. Dyab la travay di. Fò l touche, fò l touche. Pa gen pwoblèm. Anben pitit gason m. W ap prale ou p ap gad dèyè. Dakò, wi. Ou pa pale a kwakseswa moun. Dakò. Met granmoun sou ou. Dakò. M santi w pa fèb non. Non. Met granmoun sou ou e gon kwayans nan ou. Dakò. Gade ou mèt ale pitit gason m. Dakò. Ou mèt ale. Dakò. Pa tire non. Non. Pa tire.